Hello, hello, hello. Se Moa Dorsainville. Ou konn sa k fè m ap fè ti bout videyo sa? M kenbe kat la lan men m. So, se pou anpil moun k ap di, o se manti, se pa mwen menm. Ou wè li? W ap wè menm sa k te poste sou YouTube lan, Facebook, w ap wè mwen kenbe l lan men m. Mwen apèn sòti lan travay. Ou konn sa k fè, si w wè videyo an parèt yon ti jan flou, so, e pandan m ap travay, lè m bese, se, mwen menm se, nan pati kote m ap travay lan, se fèk la. Kounye a la, m te mete telefòn nan lan dèyè pòch mwen, telefòn nan kraze. Si nou wè videyo a fon ti parèt on ti fason vlou, a vle di pou nou, nou manke wè vizaj mwen, se sa k fè sa. Men ni, wè, men kat elektoral la, mwen te genyen lè m te Ayiti, mwen te genyen, men ni. Ok? Mwen panse ke pou moun ki pa kwè se mwen menm yo, so, jounen jodi an, mwen anvi pou m fè nou wè se mwen menm. Poukisa mwen menm? Adje! Poukisa yon moun pa kwè se mwen menm? Poukisa yo kwè se Lanmò 100 jou vre? So, mwen gen dwa fon ti gen resanblan misye, men mwen avè misye nou pa sanble toutafèt. Ou konprann mwen? Fotèy mwen byen pla, epi w ap wè Lanmò 100 jou, ti nen misye pwenti, w ap wè mwen menm, men gwosè tou nen m. Ou konprann mwen? So, imajine w, mwen ta renmen pou leta peyi m, pou moun k ap itilize Facebook, medya an liy, medya ki stab Ayiti. So, mwen ta renmen pou yo sispann voye monte. Ou konprann mwen? Men ni, sa m ap moutre la, se konnya la, mwen jwenn lèt sa, imigrasyon voye ban m. Moun, tout moun k ap gade, gade byen. Men ni. M ap vire do l ankò, men ni. Wè li? Imigrasyon ki fenk voye sa ban m lan, lèt sa, pou menm dosye tps lan. Imigrasyon fenk voye l ban m lan, men ni, men kenbe l nan men m. Gade byen. Ok? Mwen tounen di nou sa ankò, si nou wè videyo an pase konsa, se paske telefòn mwen an fenk kraze, mwen di nenpòt ki fason fò m fè videyo an. Ok, imigrasyon ki fenk voye sa ban m. M pral moutre nou, m ap annik rale lisans lan tou, pou m moutre nou, m ap annik rale kat travay mwen, pou m moutre nou. Pou nou sispann di mwen menm se Lanmò 100 jou. Mwen kwè bagay sa menm li dwa fini. Ou konprann mwen? Imigrasyon ki fenk voye sa ban m. Gade l byen. Men ni, men m kenbe l tèt anba. Gade l byen. Ou wè li? Ok. Kounye a la, m ap montre, mwen moutre kat travay, mwen moutre, men ni. Mwen, sa, se lè m te Ayiti, mwen te genyen sa. Sa se kat elektoral mwen. Ok. Ban m moutre nou lisans lan pou yo pa di se pa mwen menm ankò. Eskize m wi si m fon ti ale nan videyo an. Se nan bous mwen m ap pran bèy yo pou m moutre nou. Men ni. Sa se kat travay mwen. Men ni. Ok. Sa, men ni. Men lisans lan. Sa se sa, sa nou wè Louko Dezi ap moutre a. Men ni. Men lisans lan. Ou konprann mwen? E mwen ki pap fè leserè bay. Paske sa k ap fèt sou do m nan, se pa sou do lòt moun li ye. E sou do m. E mwen k ap pote chay la. Mwen ta santi ke pou moun sa yo ta sispann, moun k ap itilize Facebook, moun k ap itilize Twitter, WhatsApp. Ou konprann mwen? Pou nou sispann pale mal sou yon moun, pou nou detwi yon moun k ap pase mizè, pou l wè si l pa tonbe nan, si l pa ta tonbe nan yon seri bagay ki pa bon nan sosyete a, kounye a nou vle itilize non m mal. Ou konprann mwen? E sa k fè jounen jodi a, menm lè telefòn mwen an, menm lè l pa te kapab, menm lè nou pa te ka wè m byen, m ap fè l pou nou sispann kite non m an repo pou Lanmò 100 jou. Mwen kwè Lanmò 100 jou pi bon pase m. Ou konprann mwen? Mwen menm, vle ou pa fò m bay blan awa. Ou konprann mwen? Vle ou pa fò m bay blan awa. Gade byen. Pou pèp la sispann pale. Kite non m. Men ni. Men kat travay mwen. Men ni. Ok? Men ni. Gade l byen wi. Men ni, men kat travay mwen. Menm lè nou ka manke wè l, men n ap wè l. Pou pa gen manti lan sa, ou wè l? Men ni. Epi si yo vle tou, mwen pa gen pwoblèm, mwen ka poste l. Pou tout moun wè. Sispann kite non m mezanmi. Kite non m an repo non silvouplè. Ou konprann mwen? So, imajine w. Pou mwen menm m ap pase mizè pou m ba blan awa. M pral esplike kòman ki fè ke mwen te voye sòti paspò Ayiti. So, Sa k fè m te voye sòti paspò Ayiti, lè m ap fè wout lan, imigrasyon te kenbe paspò m. W ap wè plizyè moun pran echèk sa. W ap wè plizyè moun pran echèk sa. Imigrasyon kenbe paspò m. Ekstrè dachiv mwen te nan men m, li pèdi. Telefòn mwen te gen, mwen te fè foto premye paj paspò a, li pèdi nan men m. Kounye a mwen pa gen lechwa. Tout kote m pase pou m al fè paspò a, yo mande m fò m gen ekstrè dachiv, fò m gen kopi paspò. So, mwen vin wè sèl mwayen pou m jwenn kopi, pou m jwenn paspò a, pou m fè kopi a, pou m voye bay imigrasyon, se voye sòti paspò a Ayiti. Mwen pa wè lòt mwayen mwen te ka pase ankò. E m anvi pou m gen tps. Paske se yon bagay tout moun anvi genyen. Tout moun k ap viv nan peyi Amerika ki ilegal, tout moun ta.